M salye chak polisye konsekan ki sou fowòm nan maten an mesye. E m ap di nou maten an m leve e m ap tande de nouvèl monchè ki fè m mal e sa atire atansyon m. Etanke polisye, chak lè w jwenn pale se pale paske w pa konnen nan kad djòb ou ye a, selon angajman w, nenpòt lè ou ka pase de lavi a trepa. Sa vle di nan moman w jwenn yon segond se pale. Mesye kòman n ap konprann pou men nèg yo ap fè nou sa? Nèg yo met nan tèt yo ke tout polisye se menm jan avè yo k ap fè vye politik sal yo a epi y ap zonbifye w, epi y ap dyabolize w, yo ta vle fè kwè sistèm mafya a e li menm ki dwe ranpòte laviktwa sou moun de byen. Pou nèg yo di w maten an, yo fouye telefòn kòlèg la, o dcpj gentan bay li t ap pale avèk senatè, li t ap pale avèk ansyen majistra. Men nèg yo pa ka pran n pou egare. Mesye, yon polisye gen dwa pa chwazi fè politik, men l ka analize politik. E dosye Dorval la, depi tann dat dosye sa la, poukisa dcpj pa janm bay rezilta rapò a? E di se polisye a, yo gentan wè ki atribye a Fantom 509, yo gentan bay rezilta, yo te jwenn li ap pale a ansyen senatè nan opozisyon an, a ansyen majistra nan opozisyon an. Nèg yo pa ka fè nou sa, mesye. Nou gran timoun. E m vle pou direktè jeneral lapolis la, li mete l a la hauteur. Lè w gen yon pitit, si pitit la pa bon, se pa tiye w tiye l. Manman an ka toujou di l ap pote l bay lapolis, men fò pou lapolis kale l, men pa pou lapolis tiye l. Ou pa ka, malgre ou pa renmen pitit la, se pa lanmò w wè pou li. Sa ki pi enpòtan. Misye dwe konsidere tèt li kòm yon papa. Ou gen yon gwoup polisye, menm lè yo ta ale aladeriv, se kreye metòd pou ramne yo alarezon. Chita avè yo. Pa gen lòt mwayen pou kriz sa rezoud ki nan lapolis la, se kriz, se sa ki gen pou wè ak mwayen dyalòg. Se reyini nou pou pale avèk nou, se sa li ye. Men fòs DG a ap itilize a, sa p ap mennen l okenn kote. E jounen jodi a la, m vle anpil polisye konprann dimansyon sa k ap regle, sa k ap manniganse a la. Kòm w ap konprann, nèg yo, yo itilize tout mwayen kominikasyonèl yo, rezo sosyo, yo gon gwoup jounalis k ap travay pou yo, k ap atribye polisye k ap revandike dwa yo kòm sa gen pou a teworis, enben popilasyon an menm kwè l. Popilasyon an toujou met nan tèt li, se vre gen moun nan opozisyon an ki ap finanse mouvman an. Men mesye, an nou fè analiz. Si gouvèneman an pa pran responsablite l, ou gen yon gwoup polisye se yo menm ki reprezante Leta, e yo pran lari pou yo revandike dwa yo. Depi sou premye mach pou n te mande sendika a, nèg yo si yo te gen sans lidèchip, yo pa t dwe kite bagay la rive kote l rive a non. Yo te sipoze kreye mwayen pou yo te gentan rantre mouvman an k nan lari a. Yo fin kite bagay la pou yon faz nan men yo ki dejenere, kote yo inyore revandikasyon polisye yo. Epi sa w tande a kounye a y ap di w, y ap fè nou pase kòm teworis, y ap fè nou pase kòm moun ki pi move grenn nan sosyete a. Men mesye twòp ipokrizi. Twòp ipokrizi. Kòman fè lè medsen yo pran lari, lè yo te kidnape medsen an, medsen yo te di yo, yo ba yo 3 jou wi. Enben, nan espas 24 èdtan, premye minis lan te gentan pale wi. Enben, menm jan an, pa ka gen yon diskriminasyon sektoryèl. Si sektè sa sansib pou ou ki se sektè sante a, enben, e mwen menm ki nan sekirite a, poukisa m pa ka sansib pou ou tou antanke chèf gouvèneman? Poukisa tout ipokrizi sa, mesye? E lè n ap konprann ofon, nèg yo moutre w, difè ke medsen an li menm li sòti nan yon klas sosyal, se sa yo pretann ann Ayiti, li pi moun pase w, ou menm ki sot nan geto a, ou menm se wobo ye, se itilize yo ka itilize w. Men non, menm dwa medsen an genyen m genyen l tou, medsen al lekòl m al lekòl tou, m kite inivèsite m antre nan enstitisyon an, m fòme tou. Ou pa ka fè m sa. Ou pa ka fè m sa, mèt la. Paske lè w ap gade, an nou analize bagay la, ipokrizi a twòp nan sosyete a. Mesye, lè n ap pase nan zòn defavorize yo jounen jodi a la a, gon seri de nèg ki swadizan fè pase kòm chèf gang, yo ame tout nèg. Fwa dènyè a m nan yon blokis, m pa bezwen di nan ki zòn, ebyen, gon nèg a gwo zam mèt la ki pase bò tèt mwen k ap di machin avanse, avanse, e nan lari a wi l te ye. Poukisa DG a pa al atake nèg sa yo pito? Nèg ki ap pote zam ilegal yo, k ap oprese popilasyon an, ki swadizan ap fè tèt yo pase se yo k ap sekirize popilasyon an. Men mwen menm ki polisye, k ap travay di, k ap pran bal mal, men se mwen menm kounye a w ap fè pase pou teyoris. Waw, quelle hypocrisie hein! Olye pou mennen operasyon pou kraze gang, enben se kont polisye k ap revandike dwa yo. Ki atake leta, ki boule machin leta, ki atake biwo leta, ki pa boule sa n te ka rele biznis prive, ki pa tire sou inosan. Epi se mwen menm ou fè pase kòm teyoris. Men teyoris 400 mawozo.